Il nous faut un environnement approprié pour que les candidats puissent aller faire campagne dans tous les coins du pays sans crainte pour leur vie et celle de leurs militants et de leurs sympathisants. Premye Minis Ariel Henry ki di l ap prepare teren an sou plan sekirite pou l kapab òganize bon jan eleksyon ann Ayiti pou l kapab remèt pouvwa a pa twò lontan bay nouvo eli yo. Doktè Henry pale konsa pandan l t ap remèt materyèl woulan sa yo ki se 16 djip touteren bay lapolis la pou konbat ensekirite ak kidnaping nan. Nous savons pouvoir compter sur nos forces de police et les moyens que nous leur donnons aujourd'hui pour qu'ils puissent avoir de l'aide à bâtir cet environnement sûr et stable dont nous avons tant besoin. Nou antann nou deja ak kòmandan lapolis la pou machin sa yo bay jodi an, y ap sèvi pou nou asire yon pi gwo prezans lapolis nan lari a ak nan katye yo. Bò kote pa l, direktè jeneral PNH lan, Frantz Elbé, salye inisyativ sa a. Ce geste, tant apprécié par le commandement, exprime la volonté indéfectible des autorités haïtiennes à accompagner la police nationale dans sa mission constitutionnelle de garantir l'ordre public. Frantz Elbé plede tou an favè sipò popilasyon an nan kad lit kont fenomèn ensekirite ak kidnaping nan. L'arrivée de ces véhicules inaugure la mise en branle d'une série d'actions du gouvernement visant à renforcer les capacités opérationnelles de la police nationale d'Haïti pour mieux faire face aux défis actuels de sécurité, qui sont de nature multidimensionnelle et qui requièrent la participation de tous les acteurs de la vie nationale. Premye minis Ariel Henry raple youn nan prensipal preyokipasyon l se konbat ensekirite sou tout fòm pou retabli lòd ak trankilite nan peyi Dayiti. Non pa m se Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens.